pi gwo poto blòdè bay gran fanm cheri. Senk pi gwo poto blòdè bay limena kòkòt. Medam, ou potko janm konn chanèl sa, anben se chanèl Katèl Zawa cheri. Se moute nan chanèl la, klike subscribe oubyen abòne avèk chanèl la cheri. M pa konn kote w ap viv la, kote telefòn ou ye cheri. Si se abòne oubyen subscribe ou pale kreyòl ou konprann sa m vle di a, epi ban mwen yon ti like, ban mwen yon ti pous like. Ok medam, ann nou elabore ansanm avèk mwen senk pi gwo poto vakabon ba nou medam, paske m pran anpil poto mwen menm. Vakabon gen 6 mwa l ap koze avè w cheri, ou resi bay ti vakabon ti chat la pou l manje cheri. Ah ah! Chak maten ou te konn resevwa yon apèl oubyen yon ti tèt WhatsApp, mesaj WhatsApp cheri. Ah! Vakabon annik fin manje ti chat la kòkòt, ou pa janm tande vakabon a 7 è ankò, li tonbe ap ba w l a 9 è, apre sa l pral ba w l a 10 è, pwoblèm megabayt. Sa s on poto medam! Sa s on poto! Vakabon cheri pa t gen okenn pwoblèm megabayt vre cheri, li gentan ap vize pou yon lòt bagay. Nou konn jan vakabon yo bouzen medam deyò a. A men cheri sa s on premye grenn poto. Poto nimewo 2 cheri. Mwa kay la rive kòkòt li, men la cheri gentan fè djòlè cheri, paske l gen papi, li gen nèg ki chita Etazini an cheri, pral voye ti tèt kòb la pou ou cheri. Ban m rele papi a nan telefòn pou mwen. Oh! Men yo di m vòt apèl a été transféré, medam sa s on poto. Oh! Vòt apèl wi medam. Ban m gade mwen ankò. Men mesye a pa online nan Facebook. M pa ka wè depi kilè l te online nan WhatsApp medam. Oh! Gade yon poto, sa s on gran poto medam. Vakabon ba nou anpil poto, m konprann doulè a cheri. Jodi a m vin elabore 5 gran poto limena pran nan men blòdè cheri. Ti blòdè! Shit, sa m pral fè nan moman an la mezanmi, men vakabon k pou peye kay la pou mwen an. M pa wè l menm online nan Facebook, menm nan Facebook vakabon pa online. Medam pa okipe w, sa s on poto cheri. Limena e nou pral, medam! Nou pran anpil poto wi. Mezanmi sa k gen la? Gade yon poto lajan mezanmi m pran. Poto kay wi, poto. E kòb kay la, nou konn jan bagay la di medam. Kòb kay gran fanm se bagay ki peye an dola. An dola kòb kay gran fanm peye cheri. Medam! Pran men nou tande, pran men nou medam. Lè n ap leve yon vakabon tou leve yon pyès kay nan men l cheri. Pa pran lwaye nan men vakabon, tou desann kote k vann tè cheri al achte yon bagay tè, fè vakabon achte yon bagay tè, aprè si vakabon manje chat la cheri, ou gon ti tèt kay pou dòmi ou pap plenyen pou lajan kay, lòt vakabon yo pral peye kay kay la pou ou ankò bebe. Sa se konsa gran fanm aji. Sa se poto m ap pale jodi a. Anmweyy poto nimewo 3 cheri. Ah medam sa son gran poto li ye cheri paske ou nan team zuzu nan lekòl ou cheri ou nan team zuzu sansè pa gen dwa janm rele w nan lekòl la pou yo di konsa e e majori kanpe cheri paske ou poko peye lekòl la cheri vakabon gentan di w konsa bebe m pral peye lekòl la pou ou cheri ah Lekòl ou sipoze peye le 8 cheri depi le 5 wap chache vakabon pa ka jwenn li men yon poto mezanmi medam medam banm kanpe pou nou paske yo ba nou poto medam mwen di nou konsa m pa nan poto sa yo mwen menm nou konnen mwen menm ansyen katèl sa yo cheri m pran twòp poto kounya si m son gran fanm fòk devanm gran fanm tou cheri ou pap banm poto ankò vakabon m pap pran poto nan men w ankò ann ale medam pou katriyèm poto a m pap pran poto lekòl sa nan men w ankò mwen menm yes. Katriyèm poto medam. Medam katriyèm poto a son gran poto li ye wi medam paske pa dat pitit m ekri Roger pitit. Roger pitit son ti granmoun kap okipe m Ayiti wi pitit fi a Etazini pitit lap okipe m Ayiti. M ekri menm dènye mesaj mwen pa li non oh gad on poto el te di m a 5 è lap voye kòb la pou mwen men sa gentan fè banm 3 jou wi mezanmi. M sou 3 jou la mezanmi map tann transfè a mezanmi m pa ka jwenn li non oh. Gad kòman vakabon yo gen lafwa pou yo bay gran fanm poto. Medam! Nou pap pran poto ankò tande medam. Medam nou pran twòp poto nou pap pran poto ankò. E mwen k di nou sa. Oh oh. Mezanmi pa dat map tann map tann vakabon non. Anben poto nimewo 5 lan cheri se bagay tout gran fanm fè cheri li rele foulay. Lè w gade w cheri ou nan yon lekòl avèk yon gran fanm ou nan yon baz gran fanm paske w nan team zuzu cheri oubyen gade nan travay kote w ye a cheri ou nan team zuzu cheri ou nan team gran fanm cheri oh yes tout medam pase maladi foulay cheri yo di foulay pa vle di gran fanm anben foulay sa cheri se gran fanm li ye cheri ann gad kote yon vakabon ba nou yon poto non ah vakabon ou ban m kalte poto sa m pantan medam sa son gran zen. M pantan mwen menm. M fache, m okside. Medam, ou konn ki poto l ye cheri, dènye iPhone nan k sòti. M gentan fè tout medam yo nan travay la konnen mari m voye dènye iPhone nan pou mwen cheri. Oh oh! He he! Medam! Medam! Se ay la k vini tonnè kraze m menm fòn nan m pa ka wè. Se ay vire ki tounen m ay kot telefòn nan ay iPhone nan pa ka vini non. M a Samsung nan menm toujou. Gad on poto. Gad kote m pran poto! Gad kote m pran poto! Ah! Ah! M pran poto. Medam, sa e te poto gran fanm pran nan men vakabon cheri. Vakabon! Vakabon! Fè respè nou avèk poto sa yo, tande cheri. Depi nou gentan fin manje bagay la, nou toujou prèt pou n bay medam yo poto. Pa vin ban m poto pou mwen ankò. Pa vin ban m poto. N ap wè pou yon pi bèl videyo. Abòne avèk chanèl sa cheri. Epi medam, mwen renmen n anpil. Screenshot. Mwah.